Ban m di w, Jimmy. Ou wè erè sa ou fè a la, m te fè yon erè konsa tou. Men fòk ou pa kouri jije moun sou aparans. Pafwa nan lavi ou konn panse ke moun ou wè k ap vini an ou minimize l yon fason epi poutan e li sove lavi w. E pa paske m byen avè w pou m fè w yon bagay pou w gen tan ap denigre yon moun konsa. Ti machann dlo sa la, ou vin ap fè moral mwen la non. M pa kwè sa. Anpil valè kòb papa w depanse pou ou, se ti machann dlo sa w al pran? Oh monchè ou vrèman fè m wont wi. Oh m pa swete m pa ta panse w ta fè m yon bagay konsa. Ti machann dlo sa la, humm monchè. M vrèman desi de ou Rebecca humm. Bon pou ti machann dlo sa la kounya pou vin ap fè moral mwen Rebecca. Oh m prèske pa ka konsidere w kòm yon zanmi ankò non. Oh ou fè m oh ou fè m wont Rebecca. M ale wi m pa ka rete la non mwen ak kesyon de machann dlo machann dlo. Mwen m ale papa.